m pa konn si nou wè kote m kanpe a. Èske w pale avèk prezidan an deja, prezidan Wi, anvan m te vini, pou m te vini kote prezidan Jovenel Moïse, pou m di li, e èske l pa deside ede pèp ayisyen, li di mwen, suivez mon regard! Ou konprann? Ok timoun, ta renmen nou ban mwen tout sa ki dous ke nou konsome chak jou, ok? Ann ale. Laponyèt! Al lakay ou. Pa janm met pye nan kaz sa ankò. Humm ok si m byen konprann nou vle Jovenel Moïse kite pouvwa e pa sa? Humm nou ta vle pou l ale avk tout rejim phtk l la? Humm l ap fè 5 ans. La map tou dil sa. Wè, m pral tou fann tèt ou kòmanse fèm fache. Wè, sonn sa m pral fè pou ou. Wè trè sa m pral bagay la, wè depi w manke travèse trè a map fout ou yon gwo kout pwen nan figiw. Hey! Men misye fè lwa moutem, mwen ki toujou ap fann tèt nèg wi. Mesye oh! Mesye oh! Ok, ok, bon m konn sa map fè. Wè map pran yon ti tè atè a depi w manke touche l nan menm map fini avèw frè. Hey! Men misye touche menm papa. Wè m pral tou fini a misye la, map tiye misye, map tiye misye sou tè a. Prepare paradi a. Nan peyi Dayiti, yo mande w inivèsite ou bay li, yo wè ou fè filo, bak 1, bak 2 ou bay li, pou yo ba w travay fò w bay bak chat, fò w gon katriyèm bak pou ba l. Kèèt, gad on pawòl mesye.